la, nou poko menm pran. Ban m sa, oh, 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 sa. Genlè pou mwen nou vini, pa vre? Pou mwen nou vini, li pa bon. Mezanmi, kounya la, sa m pral di madanm nan lè m rive? Sa m pral di l? Hein? Se vòlè yo vòlè kòmès la nan men m, yo pa achte l non, yo vòlè l. On ti piti vini la la yonn. Men lòt ti pa bon an vini la la lòt la. Ouch, m regrèt li m tande l. M pa ka wè li, m pa tande l. Ouh, m vle mouri. M pa konn sa m ta fè. Kote m pral wè Lwizyana la? Ouh, menm lè yon pitit ou ta ansent, sa pa vle di pou ta mete l deyò konsa tout timoun non, ou pa janm konn sa timoun nan ka fè pou ou demen si Dye ve. Ouch, se bwè m ap bwè sèlman. Ay, fò m chache jwenn a Adson. Ouh, m pa kapab, m pa ka sove. Nan kout kat sa la, fò m al chache Adson. Se Adson ki pou ede m la, paske se li k ap siveye Lwizyana pou mwen, m pa ka pa di l bagay sa. Ooh, gade mizè m, gade mizè m, gade mizè m lè w fè pitit fi, pitit fi, pitit fi, ou wè tout pwoblèm Lwizyana mete m. Mwen menm bagay sa m pap ka ladann, jis mwen pap ka pran, mwen pa ka sipòte ankò paske timoun nan te kay granmoun li byen pwòp, l al nan konsèy zanmi li mennen a wout, yon kesyon de Sherline tande. Kounye a l ansent, papa pitit lan pa pran l, nèg lan pa gen kapasite. Luciana! Luciana! Kote tifi sa m ap rele la? Luciana wi! Sa w genyen Rose? Sa w genyen? Sa m rele w pou m di w la a, m pap kapab avè w ankò paske m te di w se 2 jou m ap ba w fè, mwen voye w al vann bagay yo, ou pa vann yo, m pa gen zanmi. Men ban m di w, ban m di w, ou pa ka di sa, ou se vòlè w vòlè bagay yo nan men m. E pa vann m pa t ka vann yo. M pran mennen nan lari a nan tout solèy cho, m fè jounen an deyò. Imajine w, m pa vann anyen non, anyen m pa vann. Mezanmi, m konprann lè w di m 2 jou. Men mezanmi, konsa nou ye menm oh. Antoulèka, m pap kapab avè w 2 mwa. Ou fè sa, poukisa w ap fè sa? 2 jou ankò. M pap pran pawòl, m pap menm yon jou ankò, menm yon segond, deyò m pral mete w. Mete w nan plas mwen. Si se mwen m t ap fè w sa? M pa bezwen konnen si w t ap fè m li, si w pa t ap fè m li, jis m ap mete w deyò. Nou pa zanmi m ou ye? Nou zanmi se vre, men kondisyon se kondisyon. 2 jou mwen te di. Non la, sa pou m fè la? Deyò m ap mete w. M pa konnen kote w prale. Deyò. Ou menm avè Jenny te zanmi m, Jenny fin fè tès la, li lage m. Li ka met zago m devan pòt li a. Men kounye a m la lakay ou an mezanmi, sa pou ti piti sa pa prezidan demen. Li mèt prezidan, li mèt te premye minis, m pa konnen sa l ap ye a, deyò m ap mete w demwazèl. M p ap kapab, m p ap ka okipe manman m pou vye pitit, kot papa pitit la? M p ap kapab. Ah, ou ka ban m fè 2 jou la ankò, m poko ap soti la non. Non, m p ap kapab. Mete w deyò, Lisana. Oh! Lisana, ou prale, mete w deyò. E rad mwen yo? M ap voye w deyò, va. Oh! Mete w deyò, Lisana. Gad kòman fi a ye, rad mwen yo. M ap voye w deyò, mete w deyò. Fanmi. Mete w deyò. Gad kòman fi a ye. Oh! E bon mwen? Zanmi, sa k te voye m al gwòs, e bon mwen tou. Bon tenten. Imajine w kote 2 jou a la w al fè kay moun nan la. Moun nan ki ta mete w deyò. Mezanmi gad yon lavi mezanmi jezi. Kote m prale la menm? Yo ban m yon ti kòmès. Yo ta pran yo manje l nan men m. Men kounye a la m pa konn kote pou m fè. Yo manje vye kòmès la nan men m. Oh wout pa w ap peze. M ap tou fè nwit la devan kay la la paske kote m prale lè sa. Demen maten m ap pran wout lan. Wout lari an pran. Woy! M gon moun poko tcheke. Chèlin. M ap fè nwit lan la paske kay li a lwen. Demen m pral lakay li an. Pou mwen kisa l ap di m. Oh Senyè! Pran kontwòl sitiyasyon yo wi papa. pa janm wè Louisiana ditou. M pral gen 3 mwa depi je m pa janm tonbe sou li ditou. Osens m ap repwoche m kounye a akoz m te pale lèd ansanm avèk li. Antouka, m la toujou, m ap gade. Sa k gen la baz? M anfòm wi. A m pa janm tande w. Oh, ki mirak ou mache pran? Depi lè Lizana, manman m te vin met Lizana deyò a, m pa janm wè kote manman m fè yon bò wout pou kò l l ap chache l, m fè yon bò wout m ap chache l pou kò l. M pa janm wè l. Pou, sa fè 3 mwa nou pa janm wè l. Ou rankontre avè l la? Non, 3, m bliye ki jou l te vin la, li t ap pale ansanm avè m, men m te pale avè l lèd, men mwen menm m ap chache l, m pa janm wè l. Mwen lakay manman m te ye wi, mwen m pa janm sot, manman m di piga m soti, m pa soti. Ebyen antouka nou pa ka gade sa konsa. Ebyen fè isi epi m ap fè isi, m ap gade. Yon al. Ok, m ale. Sa Jenny panse l ye la? Lòt jou nèg la fin di m I love you, kounye a l ap fè pòz. Sa l panse l ye la? Anyen pa ye. Apa m pa janm wè Lizana menm. Gwòs la gèlè bon pou li. Ouh, m bouke. Oh, e pa manzè chèl kòlè a la. Ouh, m al kote l non. A monchè a gade m kouman. Ouh. Sa gen la menm? M pa gen anyen. A gen tèl bon ou pa gen. Apre sa menm, ou pa janm pran nouvèl Luzana? Ou te wè m kenbe l pou ou? Oh, kòman w pale ansanm avè m konsa Shelly? M pale jan m ka pale. Hey, posib, mwen te kenbe m pale ansanm avè w. Oh, sa vle di menm Dye nou te kwaze lòt bò a, se pa li menm ki vin la non cheri a. Sa m bay regle. Sa w ba l regle? Oh, bravo. Kounye a m santi w ap byen pale cheri a. Ou pa t janm wè sa? Non, ditou. Antouka m wè w kanpe sou stil de mòd stil sa m wè w fè la, yo pa pale avè w ditou cheri a. Antouka m deplase, m deplase jis pou m pa fè dega sou ou. Ou konn kiyès byen kiyès ki Jenny. M pa konn sa non. Ou pa t konn sa? Ebyen antouka, m ba w vag tande. M ba w vag. Nan fout ni sèl kalòt. Vin bay non. Mezanmi, m pa konprann mwen menm non. M soti pou m pran mennaj tifi a nan men m. Genlè m pral konvèti wi, m pral antre anndan legliz pou konvèti. Bon m deplase la papa pou l pa vin jwenn mwen la pou l pa. M anvi manje. M gen lontan m pa manje manje diri a sòs pwa. Li k ap mande m manje. An palan de sa, de bagay manje. Apa ti medam yo lage m? Wi, li fè frèt. Timoun yo lage m, timoun yo bliye si m la. Kòm sèl Sherline, m pa konnen si l konnen kòm sa gaye nan tout zòn nan di m gwo. M pa gwòs ankò non mezanmi, m gwo vant. E bebe. Wouyy mezanmi kite m al kay Sherline. San peche m ta yon ti diri a sòs pwa. M anvi manje diri a sòs pwa. Legim. Se sa gou. Ban m ale. E bebe visye konsa li konnen m pa gen kòb li anvi manje. Sa m al kay Sherline nan. Bebe, an al flannen. N al. Kote w la Sherline rete? M kwè se la wi. Sherline! Sherline! Ki moun k ap rele m byen fò konsa? Oh, baz. M panse m bliye kay ou wi non. Kòman w ye? Mwen byen wi. Oh, vant la gwo wi. Pa manyen vant mwen. Ras lougawou, pa manyen vant mwen. M te konn si m te lougawou. Oh, depi w nan wout, ou pa ka pa lougawou menm. Ki wout sa w ap pale la menm? Kòman w ye menm? Mwen byen wi. M wè vant la gwo wi. Wi pitit, pitit ki pa gen papa, yo toujou grandi rapid. Konnen timoun nan pa gen papa. Papa pitit la. Ki papa pitit? Paolo. Pitit la pa gen papa, an palan de sa ou menm. Ou pa gen nimewo misye? Li gen. Kòman ou fè gen? Oh, Ruth pa t mennen m al pran yon kou nan men l tou. Ou t al pran yon kou nan men ki moun? Nan men Paolo. Sa vle di ke. Pa di m pa gwòs non. M pa ka ri non ou gwòs. Ou ka ou sou blag. Pa anyen sa Paolo ap pwomennen fè. Ou pa wè gwosè vant mwen, mwen ou mete m deyò nan lari, kay moun m ap dòmi. A pitit chak jou m kay yon moun, bon lòt semèn nan lakay ou m ap vini pitit. E ou pa t vini. Aya, moun ap pale mete m deyò pou granmesi, bagay sa yo. Konnen pitit, lè fanm gwo vant, pitit, pitit visye. Pitit la pa bezwen konnen kote w ye, pitit la fè m anvi manje. E m pa gen manje anndan la non. Epi nan ti di yè swa legim te vin la wi. Si m te konn si w t ap vini m ta kwit li pou ou men m pa gen. Pa di m non. Li al te mennen m anlè ale. Ah, te pou m di w, lè w di m ou fon kou a Paolo a, ou seryez? Ah, ou sou blag. Ruth ki te mennen m, mwen m pa t menm konn kay. Ok, pa gen pwoblèm. Èske w ka mennen m demen? M ap mennen w wi. Wi, m anvi manje diri a sòs pwa legim. Ah. Ou pa al chache papa pitit la vin ba ou l? Bon, w te fon kou avè l tou, petèt sou pa gwòs ap vin pale a. M anvi manje, ou pa konn ti manje anndan pou ban m? M pa gen vre non. Wi, men m ale, mwen m p ap rete. Mwen ale. Epi pitit la visye. Fè l kite visye. Pitit la mwen pa renmen papa, timoun sou papa ret trankil. Wi, l ap ban m kout pye. M ale tande. Ale non. Ok cheri, n ap wè wè. Depi yo mete m deyò, mwen pa pare w m ap vin lakay ou. Wi. Ok cheri. Ciao. Ciao. Se kounye a m wè tout sa yo te konn ap di m yo se verite. Men m twouve m sèl, pa gen ankenn moun ki pou ta chita la avè m. Oh. Antouka, m ap eseye chanje pou mwen si m te kapab gen yon vi miyò. Paske m pa ka kite tristès pote m ale non. Nou pral pase, nou pral fè l balkon pase. Non, n ap fè la, non. Nou pral pase, nou sa la, nou pral fè balkon la. Kot Chaline? Chaline! E pa Chaline pa vini? Nou pral pase, nou pral fè balkon la. Se la, nou pral pase. Chaline, nou pral pase. Nou pral fè l ba nou kòb la, tande. Nou pral pase, tande. Nou pral pase. Nou pral pase, nou pral pase, nou pral pase. Nou pral pase, nou pral pase, nou pral pase jodi a, tande. Nou pral pase, nou pral pase, nou pral pase, nou pral pase, nou pral pase.